Mezanmi, nan peyi Dayiti, gen koze, men pa gen bouch pou pale yo. Koze yo anpil, zen chak jou, koze yo melanje. E peyi Dayiti li menm, li fini pi mal ke yon kreyon twazyèm trimès. Mezanmi, nan dosye kidnapin sa a, gen koze. Nan dosye kidnapin sa a, gen zen. Ebyen, 14 avril ki sot pase a, yo te kidnape yon gangan. Pandan yo kidnape ougan an, ebyen, ravisè yo menm, yo pa t deside livre gangan bay fanmi l. Ebyen, pou sa te ka fèt pi fasil, gangan transfòme 3 nan kidnapè sa yo an kabrit. Ebyen, lòt 2 ki te rete yo, yo kouri livre gangan bay fanmi l paske yo menm tou, yo pa t anvi tounen kabrit. Èske nou tande zen, mesye dam? Gangan an transfòme ravisè yo an kabrit. Kounya la a, ti mesye sa yo menm, yo pral vann nan mache. Lòt 2 yo kouri livre gangan an bay fanmi l yon fason yo menm pou yo epanye vi yo. Yo t ap tante kidnape yon vidanjè, yon vidanjè de latrin, sa nou konnen ke yo rele bayakou an kreyòl, nan zòn Tabar ki rele Jameson Bokit. Ebyen, Jameson Bokit li menm, avan ke li te leve kouri, li te simen twalèt, li te badijonnen vòlè sa yo, kidnapè sa yo ansanm avèk twalèt, epi li sove. Mezanmi, dosye kidnapin sa a, se yon bagay vrèman ke moun pa ka konprann nan peyi Dayiti. N ap raple w ke 7 relijye yo toujou nan men baz 400 Mawozo. Daprè yon deklarasyon ke Lanmò 100 jou li menm ki ap dirije 400 Mawozo te fè, li prè pou libere relijye yo paske li pa nan pyès kont avè yo. Pwoblèm li, se ansanm avèk Fransè yo ki te vini ann Ayiti maltrete Ayisyen epi yo vire do yo ale. Ebyen, Lanmò 100 jou li menm, li di ke fòk genyen omwen yon milya de dola ki bay nan lajan sa a ke Fransè yo kenbe pou Ayiti toujou a. Li pa ka nan koze Lafrans dwe Ayiti, Ayiti dwe Lafrans, li pa ka nan istwa sa ankò. Ebyen, li menm, li deside mete pye l atè pou l fòse Lafrans bay lajan sa ki nan men l depi twòp tan deja. Se sa Lanmò 100 jou li menm, li deklare. Sou menm dosye kidnapin nan, n ap kontinye pou fè w konnen ke yo kidnape Guy Blaise ki t ap travay nan lopital Boniface nan Carrefour. Ebyen, yo kidnape mesye a yè e moun Carrefour yo menm, yo mete pye yo atè, boule kawotchou, fè skandal, yon fason pou yo pwoteste kont zak kidnapin ki ap kontinye fèt nan komin Carrefour. Medam e mesye, bonjour. Byenvini nan edisyon nouvèl sa. N ap raple w, nou la pou nou enfòme w, nou la pou nou fòme w. Alòs, n ap mande w tanpri rann nou yon ti sèvis, abone ansanm avèk chanèl la. E ou menm ki gentan abone deja, n ap mande w pou kontinye like, kontinye pataje e kontinye kòmante yon fason pou ede nou kontinye bouske bon enfòmasyon pou ou. Ebyen, medam e mesye, yè nou tout konnen ke baz Gran Ravin yo menm, yo te mete pye yo atè yon fason pou yo reponn Claude Joseph ki se premye minis AI peyi Dayiti nan koze mete konntenè pou bare Vilaj de Dye ansanm avèk Gran Ravin yon fason pou li sekwe mesye sa yo pou fè konprann ke gen granmoun nan lakou a. Ebyen, premye minis lan te deside mete konntenè pou bare rantre epi sòti Vilaj de Dye epi Gran Ravin. Ebyen, mesye Gran Ravin yo menm, yo te mete pye atè pou yo te ka montre premye minis lan ke yo vivan toujou, ke yo poko mouri. Medam e mesye, se pa ti koze piti. Se pa bagay ke moun ta sipoze wè. Pandan ke nèg Gran Ravin nan ap fè sikilasyon, ap bay moun kontravansyon sou avni 5 lan, enben lapolis yo menm yo te kouri, yo t al rete pi wo pou yo t al fè sikilasyon pa yo e bay kontravansyon pa yo. E gen kèk ladan yo menm ki te nan lekòl nòmal ki t ap bat kèk etidyan. Si w lekòl nòmal, w ap tande egzakteman tout sa ki ap pase nan avni 5 Matisan. Kidonk, gwo kout zam, gwo kout tir ki t ap fèt yo pa t enterese polisye sa yo, se mete men nan kòlèt etidyan ki te enterese polisye sa yo. Ebyen, yè, mwen menm, m viv eksperyans sa ansanm avèk nèg Gran Ravin yo, paske mwen te sou wout la. Ebyen, pandan n ap pase, nou oblije leve de men nou anlè pou nou pwouve ke nou pa gen anyen nan men nou, nou pa gen anyen, pou nou pwouve ke nou pa gen pyès bagay sou nou yon fason ki ka kontredi moun yo, yon fason ki ka mete kolè yo deyò. Ebyen, nou t ap sezi wè kijan moun ap anpile, moun ap kouri pou yo mete de men yo anlè pou yo pase, paske nèg ak zam anvayi Avenue 5. Si w sou moto, ou oblije mete 2 men w anlè pou pase. Si w nan machin, ou oblije mete yon men w deyò pou pase. Enbyen, se konsa bagay yo menm yo t ap fèt nan Matisan yè madi 20 avril 2021 an. Enbyen, Claude Joseph li menm, li deklare ke nan fèy de wout ke prezidan Jovenel Moïse ba li a, gen yon kesyon de akò politik ansanm avèk ensekirite. E sou kesyon de sekirite a, enbyen chèf Konsèy Siperyè de la Polis Nasyonal la fè konnen ke genyen dè enstriksyon klè ki gentan pase avèk direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti a, Léon Charles, afen pou yo ranfòse prezans polisye yo nan lari epi pou lite kont ensekirite. E te genyen tou, daprè sa li ajoute, yon Konsèy Siperyè de la Polis Nasyonal ki elaji ansanm avèk patisipasyon aktè sektè prive ansanm avèk afè yo. N ap raple w ke Premye minis lan li menm li deklare ke li gentan mete dè enstriksyon klè pou prezans polisye nan lari an. Enbyen, pa t gen prezans polisye ditou nan lari an yè pandan ke bandi Gran Ravin yo menm yo t ap regle zafè yo. Tout polisye kouri tankou se foumi, yo tout la al fouye tèt yo nan yon twou yon fason pou yo pa patisipe, pou yo pa viktim nan sa ki t ap pase sou Matisan yè la. E Premye minis lan li menm tou li fè konnen ke li gentan plase kontenè nan Bisantnè, nan antre Vilaj de Dye, epi nan katriyèm avèk senkyèm avni Bolòs, sa ki rantre nan koze lit kont ensekirite la. Nan 30 jou ke m ap genyen pou m pase nan CSPN nan, mwen detèmine pou m lite kont gang sa yo. Se sa ke premye minis lan li menm li afime. E desizyon ke premye minis Joseph Jouthe li menm te pran sou koze detente machin nan, enbyen desizyon sa li menm li toujou mentni. Se sa ke premye minis Claude Joseph li menm li fè konnen. Sepandan li estime ke nou dwe evalye mezi pou nou wè si pa genyen dè zefè nan rediksyon ka kidnapin nan. Chèf di gouvèneman pa enterim nan soulinye ke plizyè ka anlèvman gentan anrejistre e efektye avèk veyikil vit tente. Se pou sa ke yo deside kenbe desizyon ke premye minis Joseph Jouthe li menm te pran pou fè detente vit machin yo. Entèwoje sou kesyon kidnapin relijye yo, pami lèkèl genyen 2 fransè epi 2 layik, chèf CSPN nan fè konnen ke se yon dosye ke li ap trete ansanm avèk anpil pridans paske baz 400 Mawozo li menm li gentan fè menas pou li elimine moun sa yo si yo pa bay lajan, paske li menm li di li p ap libere pèsonn san lajan e l ap kenbe fransè yo yon fason pou li egzije fransè yo bay lajan ke yo dwe Ayiti a. Sou akò politik la, sou akò politik la, premye minis Joseph Claude endike ke prezidan Jovenel Moïse ap chèche yon konsensis avèk aktè politik yo pou yo reyalize yon referandòm nan fen mwa jen epi òganize eleksyon an septanm. Yon fason pou prezidan Jovenel Moïse pase pouvwa avèk yon prezidan eli. Si premye minis Joseph Jouthe pa t entèveni sou koze referandòm nan, enbyen Claude Joseph li menm li soulinye ke lè l te minis dè zafè etranjè, li te toujou ap plede an favè yon reyalizasyon de yon referandòm afen pou yo dote peyi a de yon nouvèl konstitisyon. Le référendum ne peut pas avoir lieu sans un consensus politique et c'est ce qu'on est en train de rechercher. On est déterminé à réaliser le référendum avec les acteurs, a-t-il avancé. Premye minis pa enterim nan fè konnen ke li menm avèk chèf leta yo antren de rankontre de fason separe anpil pwotagonis. Et je pense qu'il y a une volonté exprimée de trouver un accord minimal, a-t-il affirmé. E li te menm pale sou koze somalizasyon ke prezidan dominiken t ap pale de Ayiti an. N ap sonje ke prezidan dominiken an te fè yon deklarasyon pou l te di ke Haïti est en train de sombrer dans la somalisation. E se pou sa ke li te deside pou kominote entènasyonal la fè yon fason pou yo bati yon kloti sou fwontyè li menm avèk Ayiti a, paske gon pakèt machin ke l ap pèdi Sendomeng, se Ayiti yo rantre ansanm avèk yo, e pwoblèm ensekirite ki gen Ayiti a afekte pa l la nan Santo Domingo. Enbyen, Premye minis lan li menm li deklare ke li menm avèk gouvèneman l, y ap fè yon fason e y ap fè dèzefò yon fason pou peyi Dayiti pa somalize. Enbyen, nou konnen kisa ki somalizasyon an deja. Somalizasyon se lè yon peyi tankou Somali. Paske an Somali aktyèlman, se de bandi ki ap dirije, yo chak la avèk enterè pèsonèl pa yo nan pòch yo. Yo divize peyi a e y ap renye an mèt. Enbyen, Joseph Claude li menm fè konnen ke l ap kreye yon fason e ap fè dèzefò. pou Ayiti pa sonbre dans la somalisation, jan prezidan dominiken an li menm li swete sa, li espere sa. Medam e mesye, jan m t ap di l la, koze yo anpil nan peyi Dayiti. Koze yo anpil nan peyi Dayiti. E gon pakèt moun ki di ke yo p ap fè politik, yo p ap rantre nan politik peyi Dayiti, san yo pa konnen ke netralite yo a fouye yo plis nan koze ki ap pase nan peyi Dayiti. E ou tande moun nan di w li neutre, se toutotan yo poko manyen yon fanmi l. E jan bagay la ap pase a la, pa gen yonn nan nou ki an sekirite. Enben legliz katolik li menm li anonse 3 jours de fermeture pou tout lekòl li yo. E gen yon pakèt biznis ankò yn fwa ki swiv legliz katolik nan demach sa. Enben, apati jodi 21 avril la pou rive 23 avril la, tout lekòl ap fèmen e mès ap kontinye chante chak 6 zè, chak midi, chak 4 è, yon fason pou yo ta wè si yo ta pwoteste kont vye zak kidnapin ki ap fèt nan peyi Dayiti. E yè 20 avril la, gen yon mesye ki penetre nan legliz Sen Jak. N ap raple w ke gen frè ki nan legliz Sen Jak ki nan men baz 400 Mawozo. Enbyen mesye a li menm li debake anndan legliz Sen Jak, li piye, li pran syèj Paskal la, li pran pye mikwo, li pran yon syèj ki te sou lotèl la. Se gras ak vijilans Jak Kleman ki se frè pè Jak Wikenson, malerezman ki blese. Enbyen, si se pat pridans mesye sa, anpil dega t ap gentan fèt anndan legliz Sen Jak yè madi 20 avril 2021. Pandan ke l ap mache anndan legliz la lè l fin fè zak briganday li yo, li idantifye tèt li kòm Rwa Jefferson. E pandan l ap sove, li kite dèyè l sandal li. Sa se yon Cendrillon, silvouplè, ki kite sandal li sou mach legliz la, abò de yon veyikil ki gen mak Toyota pick-up griz imatrikile BB 92 250. Enbyen, legliz katolik mande pou nou kontinye priye yon fason pou nou ta wè si nou ta libere peyi a. Enbyen, sou koze referandòm nan, Joseph Lambert li menm li rejete ide referandòm nan e prefere yon tranzisyon olye de eleksyon. E ansyen premye minis Tèt Kale Joseph Pierre Louis li menm li voye jete koze referandòm Jovenel Moïse la tou. E Gabriel Fortuné ki se yon pwòch prezidan Jovenel Moïse voye jete koze ide referandòm sa. Men prezidan Jovenel Moïse ansanm avèk gouvènman l yo kontinye detèmine yon fason pou yo jwenn yon konsensis pou referandòm nan fèt 27 jen e pou eleksyon yo fèt nan mwa septanm ki ap vini la, paske li menm li deside li pap kite peyi a an tranzisyon, l ap kite peyi a 7 fevriye 2022 ansanm avèk yon prezidan eli o pouvwa. Medam e mesye, se la nou mete bout nan enfòmasyon pou jodi a. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti ribrik sa. Pa bliye abone. Pa bliye like, kòmante, pataje. Yon fason silvouplè pou ede nou kontinye jwenn kouraj pou chèche bon enfòmasyon ak fòmasyon pou ou. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti ribrik sa. Babay.